Dreadlocks, rasta, baka dread. Enpòtans cheve nou genyen. Idantite nou, fyète nou, diyite nou, sajès nou. Nou chak wè l yon fason diferan. Men ou menm se kisa w panse e kijan w panse l? M bliye m di nou, fè fyète dread nou avèk Locks Reality. Ya heard? Yeah, m ap fè yon shout out pou Locks Reality k ap fè yon bon travay nan moman la. Bon mwen m chwazi kore l avèk dread mwen, nou konn sa l ye deja. Locks Reality. Fè fyète dread ou pandan w ap mache avèk Locks Reality. Zigot 1804 ABDZ, n ap voye yon big shout out pou Locks Reality, n ap sipòte l avèk pil dread nou nan tèt nou. Glik beuh! Yo yo yo, sa k gen la? Se Steve News 509, nou konn sa l ye deja. M chwazi kanpe nan kan Locks Reality. N ap kòmanse konsa. Dread mwen se modpas mwen, se fyète m, Locks Reality. Dread la se fyète m, reyalite m. Pou sa, m mache ak Macha Collection. Dreadlocks se mode de vie m, orijin mwen. Locks Reality. Plis lanmou, plis inyon, e pou sa n ap batay, pou n pwouve fyète nou, Macha Locks Collection, n ap fè fyète pa nou. Dread mwen se fyète m, se kè m. Menm jan m fyè de li, se konsa m fyè de dread mwen. E mwen menm, m gen anpil lanmou nan kè m pou dread, paske m se yon rasta. Dread mwen se orijinalite m, li fè pati de senplisite m. Locks Reality.